la, anba miray la. Ap viv nan peyi difisil, mesye, gade imilyasyon non, mesye. E pa nèg sa, nèg sa? Misye? Ok, de kesyon. Yo tande pa mach la fè non, men frè, ya, fè telefòn, frè, ou pa yon mikwo la? Bon mikwo la, men mikwo a, poze kesyon. Ann wè. Yo, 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 yo! Delivre, Senyè. M lakay mwen. Se mal moun pran nan mesye. Sa e wè nèg k ap soti Sendomeng ki pase la. Bon, yo rele ti koukou la. Sou fwontyè a m ap rive la. M al dèyè enfòmasyon. Sa m jwenn m ap pote. Koupe apèl la, monchè. Koupe apèl la, nèg. Koupe apèl la. Sa k gen? On nèg ki fenk ap antre la. Misye fenk ap antre. PDG, m ap rele ankò. M ap rele w. M ap vin ak enfòmasyon pou ou. Ok? Misye soti la. Ou tande? Men la, misye soti la. Anba miray la. Misye fè sa. Misye fè sa. Ap viv nan peyi difisil, mesye. Gade imilyasyon non, mesye. E pa nèg sa, nèg sa? Misye? Ebyen, ok, ou gen de kesyon. Yo tande pa mach la fè anyen non, men. Wi, a sèl telefòn te, ou pa yon mikwo la? Bon mikwo la, men mikwo a, poze kesyon. Ann wè. Yo, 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 yo! Kanpe nèg, yo! Sitwayen! Hey, hey! Kanpe pale w. Kanpe nou pale w, fanmi. Bonjou fanmi, nou online. N ap fè yon ti poze w kèk kesyon. Jis avan ke n kòmanse, premye kesyon n ap poze w, n ap mande kòman w ye. E, antouka, nou kapab di depi sante a anfòm, e nou kapab di nou anfòm menm si nou ta va endikap. Ok, ok, nou gon dènye kesyon paske siman ou gen dwa prese paske ou sot pase anba fil. Ayisyen ap pase anba fil pou yo antre, ou menm ou pase anba fil pou sòti akoz fwontyè fèmen. Kesyon ke n ap poze w, e si w ta gen yon konsèy w ap voye bay chak grenn Ayisyen ki nan peyi vwazen an toujou, e ki poko vle rantre oubyen ou dimwens ki poko jwenn aksè pou yo rantre, se ki konsèy ou te ka ba yo menm? Bon, kòman m te ka aprann reponn kesyon sa? Bon, m te vle di yo konsa ke bon, si yo gen ti sang yo ladan lòt bò a, Dominiken p ap tiye yo. Ou konprann? Lè w gade ou konn nan chantye w ap travay, lè jou pewòl la rive, yo rele bakòp. Yo rele bakòp polis. Jis pou yo pa peye w. Jis pou yo pa peye w. Ou menm ou konnen ke depi polis vini, se GTP. Ke w te legal, ke w te pa legal, se GTP w. Enben mesye, ke nou kite ti kòb la pou yo, rantre nan peyi nou. Dayè kay nou gen lòt bò a, e pa pou nou. Menm si w ta achte yo gen papye, yo pa pou ou. A kenpòt moman yo ka mete w deyò. Yo di y ap kite sèl moun ki orijin peyi yo rete nan peyi yo. An nou tounen. Men mwen menm mesye, m ap ba moun sa yon grenn konsèy. Te mèt se kounye a la menm. Te mèt se nan je egiy nou ka pase pou nou rantre nan peyi nou. Fòk nou rantre. Paske nou tout nou se Ayisyen. Fòk nou kolabore mesye. Ebyen dakò, nou remèsye w dèske w te kanpe pou te reponn kèk kesyon ansanm avè nou. Mèsi anpil. Donk, nou swete w byenvini. Lakay se lakay. Bon, avan jis n ale, m ta renmen konnen kote kannal la ye paske. Ah, ok, nou fini. Ok, kannal la ou mèt fè la. Kannal la ou mèt fè la. W ap jwenn yon gwoup moun ki ap travay ladann la. W ap wè moun yo. Kote m wè moun yo pase pi devan lòt bò la? Ya, men la devan la, moun yo la. Ebyen, mesye. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, frè. Dakò. Ebyen, ok. Dakò.